Ekip, man, sa k gen la, man? Yo, jan m nan la, patnè, m grangou m frèt. Kidonk, m pa ka nan radote la, jodi a la m pa. E pou grangou, man, epi si w pase, epi w ap fè spò, man. Si w te grangou la konsa, ou ka atann konsa, man, la kò w chita, man, bay. Zanmi, m grangou, m pa fin tande pil pale anpil nan tèt mwen la, non. Si w gon bagay w ap ban mwen, ban mwen. M pa gen pwoblèm, non, m pa gen pwoblèm, m ka ba w 5000 peso nou pral manje, non. Oh. Ban mwen. Men kondisyon, m ap poze w yon kesyon. Alèz, monchè. M ap tande w. Ti bagay trè fasil. Ou t ale lekòl? Oh! M te fè anpil lekòl, wi. Ou te fè anpil lekòl? Ah, ah. Ebyen, ok. Nan klas mwen yo, e mwen ki te toujou konn premye lekòl. Eh, pa gen pwoblèm. Oh, oh, pa pran pwoblèm. Ebyen, ok. Ebyen, ok. M pral poze w ti bagay ki trè fasil nan jewografi a. Depi w reponn li, ou gen 5000 peso. Bon, sa e matyè prefere m. Kisa? Ebyen, ok. Jewografi a. M ap tande w. Non, avan tou, avan tou m ba w 5000 peso a, w ap reponn kesyon avan. M ap tande w. Ou wè sitiye Ayiti? Non, ay grendo, ay grendo. Ah, twò fasil. Ay grendo. Haïti est situé au Chili, au golfe du Mexique, pou antre Ozetazini. Oh! Ou menm sa ki t ale lekòl la, kisa? Ou wè rete Ayisyen Chili ankò? Ou wè tout Ayisyen ki te Ayiti yo, Chili yo vini? Tout sot Chili al nan Golfe du Mexique pou yo antre Etazini? Zanmi, kale m 5000 pèso. Yo, se pa pou ti vre non. Kale m 5000 pèso m, papa. Yo, ou fò. Oh, ah, monchè, ou pa bon, ou pa bon. Yo, ou fò, men. Bon, m te di w sa. Oh, oh, pa bon, ou pa bon pou fòm menm non. Ou fò, men.